Bonjou konpatriyòt, kijan nou ye? Antouka, jounen yè a te yon bèl jounen, sa w di? Big up, big up! Anpil éxito. Ki yo di éxito ankò an espanyòl? Éxito e siksè. Yè se te yon jounen de siksè. Ok? Men gen kèk ti rale zòrèy pou m fè paske nou konn gen bagay yo ye. Gen bagay, gen yon seri bagay. Yon seri bagay m pap ka aguantar. Tande m. Wid gen yon seri de videyo ke l fè, m wè l bay eksplikasyon yo, m wè l di nou men kisa pou nou fè pou nou kapab voye dosye yo bay Carl, tout bagay sa yo. Men mezanmi, nou pa ka di m nou jwenn misye eksplike bagay yo epi aprè pou m tounen vin eksplike menm bagay la ankò, l pa gen sans. Èske w konprann? N ap blotan an nan menm. Ou konprann? Nou wè m an pijama. Depi yè swa m ap travay, m ap travay di. Èske w konprann men? M travay di anpil yè swa. Donk, pou m rantre yon seri de nèg. Men moun m pèdi plis tan yo, se moun ki pa genyen yon aplikasyon PDF scanner sou telefòn li. M wè Widner fè videyo sou sa. M wè lòt moun ki fè videyo sou sa. Poukisa ke lè moun yo di yon bagay, nou pa aplike sa yo di a? Tanpri men, ann aprann aplike sa lòt la di. Ok? Dja. Men lis sa n ap bezwen pou nou aplike pou permanencia definitiva. W ap bezwen yon kontra travay legalize, yon vigencia de contrato legalize, w ap bezwen certificado histórico de FONASA, certificado histórico de AFP. Ou wè li mande 4 grenn bagay sèlman, m pa mande plis. Lè w fin gen 4 dosye sa yo, rès yo, tout moun ki rele m di yo menm bagay la. Rès yo se detay. Poukisa se detay? Foto paspò. Èske w konprann? Foto viza ki anndan paspò a. Ki non w, ki dat ou fèt. Tout sa yo se de ti detay, yo pa dokiman vrèman. Yo mande w pou fè foto yo, men yo pa vrèman de dokiman. Sa k pi enpòtan se 4 bagay sa yo m sot di la yo. Tanpri pou tout moun k ap poze m kesyon, m gen yon WhatsApp la ki plen, tout moun nèt. Men papa di si w ka di m ki dokiman m ap bezwen, nou tout ap mande m ki dokiman n ap bezwen. Yow! M redi l ankò, 4 dokiman nou pa bezwen plis. Ok? M te eksplike nou deja, nan pati kote ki di pou yo mete, pou yo mete ki sa ankò, pou yo mete kazye jidisyè la, menm foto paspò a m mete l nan plas kazye jidisyè la ankò. M te eksplike, m di nou gon bagay ki rele subsanar. Subsanar la vle di ke yo pral analize dosye w la. Lè yo gade l, y ap wè ke gen yon dokiman k manke. Dokiman sa k manke a, y ap di w wi, y ap ba w viza a, men an atandan ke ou voye dokiman k manke a. Legalize. Lè sa a, w ap voye papye dcpj a ale. Anyen ankò. Yè gon nèg ki bat on rekò 2 zè 50 minit pou m aplike pou li. Gon blòdè m vle salye, m pa konn si zòn Valparaiso ou vini a m pa konn kot misye rete, m bliye non misye, patnè patnè ki gen 2 marasa yo. Yo man, anpil respè. On grenn moun ki rele m, non m kwè jiska 2 nèg ki rele m, ki te gen tout afè yo prè. M nèke di misye, voye tèl bagay ban mwen, baton. M di misye voye tèl bagay ban mwen, baton chokola. Waw! Si nou tout te ka konsa, li tap bon. M tou di nou sa jodi a la, mwen kwè ke m pral live, e premye fwa map live nan vi m. M pako janm fè sa, m pa konn kijan yo fè sa. Ou konprann, m pral rele Wid pou m poze l kesyon, kijan yon nèg live, ou konprann menn? Paske m poko janm live. Fò m al live, ou konprann, fò m al live pou moun mwen yo, pou m di yo ke, ou konn yon bagay, men kijan bagay yo ye, men sa kap fèt. Paske aktyèlman la, m gon pakèt kesyon n ap poze, m gen enpresyon ke se live pou m ale pou m nèke di nou tèl bagay fè tèl manyè, tèl lòt jan fè tèl jan, pa ekri tèl bagay, ok, pa pèdi tan. Epi tou m konnen de kritik m ap fè. Ti mesye k ap di m, Salut, je peux rentrer en conversation avec toi? Mesye, li pa posib. Depi ou fin di m salut a, tou di sa w ap di a, ou pa konprann? Paske gade yon tan ou pran nan men m, yon tan ki osi presye pou m reponn ou salut. Gen nan nou, nou wè m nèke mete yon big up konsa, e pa pou anyen non. M fè sa pou m di w paske ou jis salye m. Wi gen nèg ki salye m ki di monchè Carl man, m twouve ke w ap fè yon travay ki kolosal, ki bakan, anpil respè. Yeah, nèg sa man, big up, ou tou di sa w ap di a, menm si w di m salut. Lòt nèg, ou mèt te pale nan nenpòt lang ou vle a, mwen menm se sèl nèg, m pa gen konplèks sa. Nèg la pale an fransè avè m, m reponn nan kreyòl, li pale an anglè avè m, m reponn nan kreyòl, li pale an espanyòl avè m, m reponn nan kreyòl, men m pa inyore ke li pale yon lòt lang. Bon, gon ayisyen ki menm di m li pa pale kreyòl, m ede l kanmenm, pa gen pwoblèm. Men lè w nèk di m salut, ou di m bonsoir, epi w pa di anyen an, li pa gen sans menm. Èske w konprann? Pa, kòmsi mesye, le temps est précieux, ann pa gaspiye tan an. Èske w konprann? Apre sa, kisa ankò? Tanpri, al desann yon aplikasyon PDF sou telefòn ou avan w rele m. Pa rele m san w pa gen PDF la. Eseye panse ak sa. On nèg rele m yè pou m eksplike l kijan pou l desann aplikasyon an, pou m eksplike l kisa k Play Store la, pou l ekri l sou li, pou l desann li. Lè l resi desann li, li pran youn ki peye. Pou m fè l efase l, pou m fè l chwazi youn ki di free, ki di gratis. Li pa posib ti mesye. Èske w konprann? Ann pa blo tan an, mwen se m tèlman m anvi ede nou, m vle ede nou, m vle pou nou tout byen pase. Men, fò nou ede tèt nou tou pou nou byen pase. Si youn ap vide dlo sou tèt ou, ou menm fò w ka savonnen. Ke Bondye beni nou, pase yon bòn jounen. Talè konsa lè m ap live la, m ap vin di nou sa pou nou ka konekte avè m. M ale.